Yo men, nou poko gen yon ti lajan pou mwa de desanm nan, non men. Pou n manje yon ti kabrit an nou men. Yo, ou pa yon bèl kabrit la. Mwen youn wi. Langèt. Nan la rechèch. Fò m fè jan pou m à la recherche. W al mete l nan lari? E ki bagay mete a lari? E pa blòdè n ye, blòdè a blòdè, ki bagay mete a lari? E pa kòb n ap fè. Nou près rive sou kaka a la. L ap fè yon bèl 2000 dola wi. Yon gwo towo li ye wi. Mezanmi, mezanmi. Fonse. E towo fon fonse. Sa bèl kabrit, yon bèl bouk wi. Yon bèl. Konbyen kòb nou ka vann la? 2000 dola. Wouy, 2000. Konsa m ap achte bekàn an nan. E bekàn, ki bay bekàn sa? Bon, wi, telefòn w ap vin di bekàn. Ki kaka misye ap vin di kaka? E pou l foute l anmèd. M ka di moun sa, m ka di mèt kabrit la sa. Piske yo konnen blòdè n ye, ou pa vle di sa. Pa mete l nan lari non. Ki bay mete l nan lari? M ap mete l nan lari. Depi yo k vann li pou sèl, ou pa pran. Non, pou nou de la pye, nou p ap mete l nan lari. Nou mele wi. Nou mele. Kisa? Gade 2 dola pou wè. Gade yon bèl bouk, hein? Gade 2 dola pou wè. Anmwey!